Mwen kòmanse, m pa renmen sa non men. Se sa m rayi ansanm avè l la men. Li toujou ap bay tripotay sou. Ou toujou. E pa vre. E pa vre. Non, ou mèt kontinye. Ou mèt kontinye. Kontinye fè sa w t ap fè a, wi. Kontinye. Kontinye fè sa w t ap fè a. Se mwen m t ap fè cheri. Bon, m pa t ap M pa di w ap fè anyen non. M di w kontinye. Ebyen m pa t ap fè anyen si sa. Bebou, sa vle di pou mariw la gen kè pou nou tou ap viv konsa nan kay men? Yon pitit jan wè l la. E pou gen kè sa tou pa janm envite m vin nan kay la, m vin kraze w nan kay la, bagay sa yo. M pa konprann ou. Ou pa konprann mwen. Kòman pou m envite w vin kraze m nan kay la? Kay sa ou k peye l? E lòt kay m te konn peye lontan yo? E ex ou ye kounya wi. Sa vle di? Sa vle di ou pa gen dwa la. Fè kaka la, bon m toujou. Kòman, kòman sa? Sa vle di ou pa ka ban m yon kraze nan kay? Li pa la non. Non, li pa la. E mwen la nan? Wi, sa k genyen? Sa w wè l ap fè? Ou pa wè chita m chita m ap pale? Ou wè m ap fè yon lòt bagay? An, pa l ap pale la? Wi, pale m ap pale. An pye w sou kwis li, epi men w nan bra l? Ok, ale. Tripotay. Tripotay? Li se moun ki pou rele mari m lan la li di sa wi. E ou k ap fè kapris tou wi, depi talè m di w ann kòmanse yon Ann kòmanse kisa? Ou fou kòman pou mwen. Mwen m p ap fè kapris, ou dakò, m pa renmen jan w ye a non. E si l vin jwenn nou la kounye a? Kòman l pral jwenn nou an la? Oh Fili! Dat m pa kwaze w menm, sa k ap fèt? Genlè lakay la w soti la menm. Ak figi Jan Robè a. Sa k pase, sa k pase? Yo, yèswa m ap panse ansanm avè w men, m gen misyon pou ou frè. Avè m w ap panse? M gen misyon pou ou menn. Monchè. Ban m di w, ki kote w soti? Èske e, kès ki fè w? Sa k pase, sa k pase? Oubyen èske nan je nou soti, oubyen devan fi? Ban m di w, si w gon bagay pou di m, tou di m. Tou di m sa. Manti monchè, kote w wè madanm. Yo, m di w sa. Yo, patnè m ye menn. Manti monchè. Yo, frè l te, wè si se manti menn. W ap jwenn avè m tande menn. M konnen nou menm kòman nou ye, nou renmen kraze relasyon moun. N ap kwaze. Mwen kòmanse, m pa renmen sa non men. Se sa m rayi ansanm avè l la menn. Li toujou ap bay tripotay sou. Ou toujou. E pa vre. E pa vre. Non, ou mèt kontinye. Ou mèt kontinye. Kontinye fè sa w t ap fè a wi. Kontinye. Kontinye fè sa w t ap fè a. Se pa m t ap fè cheri. Bon, m pa t ap M pa di w ap fè anyen non. M di w kontinye. Ebyen m pa t ap fè anyen, chita m te chita. M pa gen pwoblèm cheri. M konnen se plas mwen k pap la. Depi w wè se fanm w ap pran ki te gentan gen nèg, konnen di nèg sa, fanm sa pa pou ou ankò. M konnen sa. Ey, wè ou menm, kòb deposito m te peye kay sa pou mete madanm mwen an. Kòm pou mete madanm ou an, ou mèt tou chache kòb deposito sa pou mwen silvouplè. Ou wè, rès ti diri sa ki la, avèk lwil la, banm tou pran l. Ou mèt kòmanse chache kòb deposito a pou mwen, m ap kite w nan kay la. Non, m pa gen pwoblèm. Ey, wè, kòb, wè, non, tande, tande. Wè kòb deposito m te bay la, ou mèt tou chache kòb deposito a pou mwen. Wè la, wè kòb mèb sa yo, kòm m poko te fin peye yo, bil yo ap tounen nan mouda w. Ok se ou menm kap peye tout. Ey kòb deposito m te bay la ou mèt chache l pou mwen. Wè ti kòb ou gen nan sa map tou pran l m al ansanm avè l. Yow prete m telefòn sa. Wè epi wè wè lè bil yo vini la wap tou wap tou peye tout bil yo. Wap kite. A vle di nou pran tout gason pou egare? Bann lanmèd. Se pa nèg ou an te frajil.